Bonswa frè m ak sè m yo, ankò yon fwa m ap di nou byenveni sou chanèl mwen ki se Les Roses Choisies. Jodi a se avèk yon kè pa kontan, avèk yon kè ki gen anpil lapenn ke m ap pale avèk nou. Paske wikenn sa a, fen semèn sa a, se fen semèn ki raple m youn nan pi move jou ke m te pase nan Etazini. Se te jou 11 septanm 2001. M sonje tankou se te jodi a, mwen te sou yon flò lopital, mwen t ap pase medikaman. Epi m tande youn nan èd nès yo ki di, Mon Dieu! Kòm kote m te ye a te gen yon ti vi, m leve je mwen. Lè m gade, se te premye avyon an k t ap rantre nan premye building World Trade Center a. Nan moman sa a, m te friz. Se tankou m te tounen yon pil glas, paske m pa t ka fè anyen ankò, m just chita sou yon chèz. Blow! Paske m pa t ka konprann. Pandan m ap bat pou m rekonpoze m, sipèvizè m vin ap pase, li mande m, Miss Vasseur, are you, èske w oke? M di wi, m ap oke. Li di m, non, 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 kite m pran pou ou, kite m kontinye bay medikaman an pou ou. M di, m ap oke, ban m 5 minit. Se pandan l ap pale avè m nan, m tande yo di, men yon dezyèm avyon k ap rantre nan dezyèm building nan. M kòmanse tranble. Guys, depi jou sa, m pa janm menm moun nan ankò. Sipèvizè m parèt, li di m ok Miss Vasseur, chita. M di l ban m 5 more minit, ban m 5 minit anplis m ap bon. Apre 5 minit, M te still pa t ka reprann mwen. Se sipèvizè a ki kontinye pase medikaman yo pou mwen, bay malad yo medikaman an pou mwen. M pa t ka konprann kòman nou menm imen te ka fè mechan konsa. Pou on moun rete l deside l ap pral fè on bagay konsa, san l pa rann li kont ke sa l pral fè a, gon bann imen menm jan avè li ki nan building sa, ki nan kon, ah. Se tankou m ap mande èske gon moun ki te kreye moun sa yo vre? Lè w ap gade sa moun yo ka fè. Moun nan pa pè yo masakre moun jan yo vle, lè yo vle. Yo tchwe moun lè yo vle, jan yo vle. Jiskaprezan, pi move imaj yo, se lè m t ap gade yon seri de moun k ap soti, lage tèt yo atè, sot nan 20, 25, 30, 40, 50, 100. Yo konnen se mouri yo pral mouri. Men tan yo rete boule andan building nan, yo te prefere lage kò yo atè. Eben se nan, se sa m ap sonje. M ap sonje 9 septanm. E pitit mwen ki di m, manmi, oh, se wikenn 9 septanm 2001 wi. Ou pa ta renmen pale de eksperyans ou? Jiskaprezan m pa janm tounen menm moun nan. Epi menm pral gen yon move souveni ankò. M gon jèn ti kouzen m ki mouri, k ap al antere samdi 9 septanm. Renelson Jean, se te yon bon timoun 33 zan ki marye, gen 3 pitit, k ap eseye fè bagay yo, l ap fè real estate, achte kay, revann kay, li nan pozisyon kote pou l twouve l, l ap fè sa Bondye mande l pou l te fè. Men lanmò pase l pran l, epi m twouve m ap repete chak semèn aprè semèn. La mort a des rigueurs, à nul autre pareille, on eut beau la prier, la cruelle qu'elle est, se bouche les oreilles et nous laisse pleurer. Misye te gen rezon. Pa gen anyen m ka fè pou m ta reveye moun sa yo. Sa se m ka fè, m ka di fanmi viktim moun septanm, 11 septanm 2001 yo. Nou pa bliye yo. M ka di moun k ap mouri ak kowona, fanmi yo, bagay sa yo fè nou mal. Nou avèk yo nan priyè. Moun ki lopital k ap soufri, n avèk yo nan priyè nou. M ka di fanmi Renelson Jean, kouzen pa m tou. Lapenn nan pataje. Se avèk lapenn ke n ap gade tout bagay sa yo k ap pase. Nou ka di fanmi Jovenel Moïse, fanmi tout viktim ki genyen an Ayiti, nou p ap janm bliye, nou p ap janm sispann mande jistis pou yo. Paske nou pa konn kisa lemonn tounen la. Nou pa konn si se jodi an yo viv eta sa, si yo te toujou konsa. On sèl bagay nou konnen. Nou pa ka konprann kòman pou moun fè mechan konsa. Moun yo pa kyè de lapenn moun, de kriye moun, de pwoblèm moun. Pase sa yo vle fè, yo fè, lè yo vle, jan yo vle. Kounye a la, tout, bon, right now, se depi se peyi k ap kriye. Pa gen pèsonn ki epanye. Mwen menm nan fanmi mwen right now, bon, sa, bon, pou weekend sa, I mean, m gon lòt fanmi ankò ki mouri. Moun ap mouri adwat agoch, nan mitan sou kote. Mant Mita, Jan, on kouzin manman m tou mouri. Lè w ap gade bagay sa yo, ou pa ka rete endiferan. Si pou on moun ta va ap sonje 9 septanm 2011, I mean, 11 septanm 2001, pou w pa ta santi w twouble, pou kè w pa ta fè w mal. Si on moun ta va ap gade sa k ap pase nan moman sa, pou kè w pa fè w mal, ou pa on imen. Paske lapenn yon moun sipoze lapenn tout moun. Lè yon moun nan pwoblèm, nan tray, nan tribilasyon, li sipoze pwoblèm nou tout. M pa konnen mwen menm se konsa m wè l. Alò pou m ta wè se mwen menm k ap enflik penn, se mwen menm k ap lakòz yon moun kriye, se mwen menm k ap lakòz kè yon moun pa kontan. Menm jou sa se pou Bondye zansèt mwen yo ta pran m. M la pou m ta defann tèt mwen. Men m pa la pou m ta enflik, se mwen menm ki pou ta ap lakòz moun ap kriye, moun ap gen lapenn, moun ap soufri. Ebyen, frè m ak sè m yo, se nan etadespri sa a ke m ye jodi a. M ap soufri ak tout moun k ap soufri. M santi m ap kriye ak tout moun k ap kriye. M santi kè m heavy, kè m lou. Lè m ap gade sa k ap pase, lè m ap sonje sa k te pase nan New York le 11 septanm 2001. Lè m sonje sa k sot fèk sot pase la pi prè de nou, lakay mwen an Ayiti, kote prezidan Jovenel Moïse asasinen, masakre, maltrete. W ap mande ki kè yon moun gen pou voye fè yon pwòch ou konsa. Ou pa bezwen te pati Kèt Kale, mwen m pa t pati Kèt Kale mwen. Men nenpòt moun Depi w se yon imen ki wè bagay sa yo pase, ba yo ap revòlte w. Enben, frè m ak sè m yo, m mande Granmèt mwen an, Bondye zansèt mwen an, pou y konsole tout moun k ap kriye nan moman sa a, epi pou y pran nanm moun sa yo, nanm viktim sa yo, pou l mete yo yon kote ki bon pou yo, pou nou. Paske m pa konn sa k genyen apre lanmò. Sou not sa m ap kite nou. M poko ka retounen nan nòmal uploading mwen, nan nòmal mood mwen pou m fè videyo ki plis enstriktif, pou m fè videyo ki plis happy, plis joyeux. Paske sa k ap pase la nan moman sa, nenpòt moun ki rete endiferan, then ou man kon fèy. I'm sorry pou m di sa. M ap di mèsi a tout moun ki renmen, ki souskrib, ki kòmante, ki abòne, ki gade videyo yo. E m ap mande Bondye granmèt mwen an, Bondye zansèt mwen an pou l beni yo byen beni. E pou l kontinye montre nou wout chemen vè renmen youn lòt. Nou toujou la, n ap mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jou ale, jou tounen. Lankèt kontinye. Oh! Moun yo vle fè sa wi, mesye. Yo pran tout moun pou moun sòt. De tout fason, frè m ak sè mwen, m pa ka pi long pase sa. M prale. N a wè tanto. E pandan m panko wè nou an, m swete pou tout moun rete safe, pou youn nan nou pa malad, kontinye pran ti remèd nou, ti vitamin C nou, vitamin D, D3, D3 nou, ti zenk nou, epi ti te sitwon nou, jiwòf nou, kanèl nou, anetwale nou, jenjanm nou, turmeric nou ladan, bon kou lay nou ladan. Epi, rete la pou nou gade sa k ap fèt. Paske viktwa se nan men nou pou l ye, wi. Ke Bondye zansèt la kontinye beni nou byen beni.